Kyèt! Gad gwosè bouda manzè nan mesye. Kijan m koze m fè jwenn m bon sou fanm sa mesye? Gad gwosè fanm nan. Gad lè fanm sa te koze avè m. Ma! Ann eseye desann anba pou n wè sa k genyen. Ann rive anba non. Sa m di n ap pran nan wout la menm. Alèz monchè, bon nou bezwen al nan gate la menm. Ah monchè, nou pa ka blanch konsa mon. Ah shit man. Oh. Oh, sa k genyen la menm? Anfòm wi. Ou wè m pase la wi. Gad on bagay nan men mwen. Papa m kache li. Fèt mwen wi. Ah monchè, ah monchè. Shit. Wè, nou renmen li. Sa bon wi. Pa kenbe l di, nou kenbe l twò di. Li pou ou la ankò? Depi w wè l nan men m li pa pou ou non wa. Papa m wi m di nou mèsi. Pa pou ou, sa k te pa pou w la? Papa m. Yo. Sa e pou mwen li ye frè. Depi tande papa. Manman rele papa m pou nou, manman rele papa m pou nou. Nou tou raze la, nou bezwen al nan gate la ba a vin di. Sa bon wi men. Kòman nou pral likide la nou nan gate la. Shit la ou menm, sa n ap pran, n ap pran 2000 goud sou li. Nenpòt depi yo gen kòb. Wi papa men nèg yo men nèg yo nèg sa yo nèg sa yo men telefòn nan papa. Kisa? Yo, sa gen la? Bay pitit mwen telefòn li. Sa gen la? Bay telefòn nan. Banm telefòn mwen men. Konsa menm. Yo granmoun sa gen granmoun. Sa gen? Sa gen la granmoun? Hein? Plako la granmoun, plako la. Kòman se doge oh. Mesye kenbe papa m banm telefòn. Kenbe papa w banm telefòn nan sa gen? Ou konn sa w pral fè la? Bay papa w 10 gouyay bòdè. Telefòn nan. Bay papa 10 gouyay bòdè. Ebyen papa vire bouda m gouye nan bouda w non.